C'est à l'agneau soit la louange, l'honneur, la gloire, la gloire à jamais. Zanmi m gade, ou menm k ap tande m apremidi a, ki poko aksepte Kris, ki poko gen Jezi nan lavi w, mwen envite w genyen l tande zanmi m, paske li di sa nan Apokalips 21 vèsè 6. Gade! Bondye se kòmansman e lafen. Li se Alfa e Lomega. Li se premye e dènye. Gade ou menm ki swaf, vin jwenn li, l ap ba w dlo pou bwè. Se li menm ki bay vrè dlo a. E depi w bwè dlo sa a, gade, ou pa ka swaf ankò. Se pou youn de rezon, gade, apremidi a, m ap di w sensèman, aksepte Jezi Kris nan lavi w. Ou menm ki poko genyen l, ou menm k ap fè malfektè, ou menm gade, ki kite lanvi mond sa, ki kite pasyon mond sa pote w ale, aksepte Jezi nan lavi w. Ou menm zanmi m gade, dyab ap maltrete, dyab gade, anpeche w devni yon bagay, aksepte Jezi. Depi w gen Jezi nan lavi w, dyab pa ka fè w anyen. Depi w gen Jezi nan lavi w, gade, pa ka gade, pa ka fè la pou pase mal. Jèn gason, aksepte Jezi. Jèn fi, aksepte Jezi. Jèn gason, aksepte Jezi. Tounen vin jwenn Bondye non. Vin jwenn Bondye l ap ba w lavi etènèl wi. Tankou pastè sal sa. Nan katye sa, pastè sal sa toujou ap pete yon plon nan katye sa. M pa ka konprann bagay sa non mwen. Rete moute pitit moun yo nan legliz la. M tande w pastè epi w ap vòlè bagay moun nan legliz la. Wè n al pot pastè, bon pastè orijinal la plent pou ou. Nou di l w ap moute pitit moun nan kanton an. Sa w fè moute pitit moun, menm kabrit moun pa epanye nan kanton an epi w ap pran pòz bon pastè w. Bon, tankou pastè sal sa vre, gad koulè tenis li. Li vle li vle ranse avè m wi. Donk mesye m pap pale avèk nou. Paske m wè nan youn nan nou la pa gen bon sans. Pa gen bon sans non. Sa menm di konsa pastè orijinal. Se mwen ki pastè orijinal anndan legliz la. Gen dyak, men se mwen k ap dirije legliz la. Dezyèmman tou, m pa gen tenis nan pye m. E soulye m genyen. Dayè, nou pa gen bon sans. Aksepte Jezi Kris, n ap gen bon sans mesye! Ki bagay w ap fin di aksepte Jezi Kris sa? Aksepte Jezi a? Mesye, m ap di nou sa, si nou pa aksepte Kris, lè syèl la met dosye nou deyò. Se ou menm ki te manje pitit ti Mari a. Ou menm, ou manje kouzen w, ou manje nyès ou. E malfektè nou ye, se vòlè nou ye. Anben sa pa regade w pas, nou mèt te manje 10 000 moun nan katye a e ou k ap kenbe pitit moun nan katye a pas, e ou k ap fè kadejak sou pitit ti Jan, ti Jak Lobo a pas, sa yo di w pou yon timoun nou manje w ap vin voye djòl ou nan koze nou. Bon pastè, bon m tande e malfektè w ye, kounye a w ap di moun malfektè. Donk mwen m pa gen pwoblèm pou moun ki di m se malfektè. Men m konnen avèk pwisans ke m resevwa nan men Bondye ki gen tout pouvwa ki fè syèl ak tè a, pa gen anyen ke pa ka fè a, nou youn pa ka fè m anyen. E pa nou pa ka kadejak. Pa gen sitirans la, sa nou vin fè, nou pral leve zonbi nou pastè pa vle, si nap pase pastè a nan plas zonbi a nap fè sa. Nòmalman, Anben men se mwen pastè ap rablabla ap rablabla, wap di nou malfektè, nou konsyan nou malfektè pastè, men nou fè malfektè nou an TV, ou menm wap fè paw la an kachèt pas ou pa Aklata! Talè w pral konnen pastè. Aklata! Aklata! Ke nou bon pastè? Mesye! Banm di nou yon bagay! Wè moun pa janm fè yon siy sou pitit Bondye. Wè! Si ke nou oze, se manti nap bay sou sèvitè Bondye, nap mal pase! Lavi nou ap fini mal! E mesye map di nou sa! An verite, an verite! Gade! Bann malfektè sal! Mwen menm, m ap deklare sa nan le non de Jezi. Nou youn p ap mouri pou nou pa temwanye pou n di, gade, pastè Thomas se yon bon pastè l ye. Nou mèt mouri mal, sa pa regade w. Sa nou vin fè la, se vole nou pral avè w. Nou pral avè w anndan batji a, nou pral fè w fè poto mitan. Ou son bon pastè, e pa vre pastè Thomas? Epi kòman fè w ap moute pitit moun yo nan kanton an, e sa m bezwen nan djòl ou pastè Thomas? Gade! Si m ap moute avèk pitit moun yo, si m ap kouche pitit moun yo nan bouk la ou di a, mesye, vole avè l. Bon m tande w mal. Anben, Ti Labou, pa gen pale anpil pou nou fè. Mache pran pastè Ti Labou. Aklata! Le sang de Jésus! Aklata! Tonbe! Aklata! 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 Anmwey! Vin sove m! Sove m, Ali, vin sove m! Vin sove m! Puissance Bondye te bay nan Matye, li di tout pouvwa a été donné dans les cieux et sur la terre. E mwen se puissance la. M ap mouri, mesye, vin sove m! Mwen malfektè. Respekte homme de Dieu.